Hello everybody and welcome to Cecilie. Yes, chérie. Listen, I have a show for you tonight. I have a show for you today. I don't know what time you're watching this show, but listen, honey, I have the scoop for you today. Imajine w, ou renmen yon nèg. Nèg la di w li renmen w tou. Epi ou menm ou deside envesti nan nèg ou. Sa pase tout tan. Li pase nou tout nan tout nasyon, m pa kyè ki kote w sòti. Depi yon fanm damou, li envesti. Depi yon nèg damou, li envesti. Sa se nòmal. Nou rele sa lanmou. Ou konprann mwen? So, imajine w, ou menm ki deside ke ou jwenn yon moun ke pou fè vi w, ou di ok, m pa gen pwoblèm, nenpòt sitiyasyon, nenpòt pwoblèm moun sa genyen, m ap kanpe avè l. Sa se yon moun ke ou ta vle gen nan lavi w, yon moun ki ka sipòte w nan tout fason, espesyalman yon kote nan yon sitiyasyon ki danjere, yon sitiyasyon tankou sitiyasyon ke mwen pral pale de li an. Ok? So, lanmou pa gen pri. Vrèman, èske lanmou gen pri? Ban nou fè yon ti pale. Lè ke yon moun rankontre yon moun, li trè fasil pou moun nan ka itilize manipilasyon, li ka itilize tout kalite bagay ki pou fè ke w panse ke w gen yon vrè relasyon. Menm lè moun nan pa vrèman gen enterè nan ou, li ka pa renmen w vre, li ka se afè l li vin regle, sa pase tout tan. Imajine ou, ou ka monte sou tout kalite sosya medya. Pa gon sosya medya ke ou monte, ke ou pa jwenn on moun ki antre nan DM ou, ti cheri ou bèl, ti cheri m renmen w, ti cheri voye yon ti minit pou mwen Ayiti. Sa pase tout tan. Men imajine w, ou se on fanm ki travay di. W ap travay, leve maten bonè, antre ta, ou gen pitit ou pou okipe, ou gen bagay pou regle avèk lavi w. Men ou jwenn on nèg ki vin di w cheri, mwen renmen w, m ta vle avè w, m ta vle gon vi avè w. Ou lonely, w al travay, se antre, dòmi pou kont ou. Ou ta vle pou gen yon moun nan lavi w. So lè moun sa ba w bèl pawòl, bèl ti koze, bèl ti istwa, ap kase met nan men w, ou santi w wouch, men nèg mwen an, men nèg Bondye voye ban mwen an. Sa pase nou tout. E pa gon nasyon sa pa pase. Imajine w nan rechèch ke mwen fè. Mwen jwenn ke se pa sèlman nan kominote ayisyen an sa pase kote yon moun ka yon blofè. Li nan tout nasyon. An Afrik pou yon egzanp, genyen yon kalite de gwoup moun ki met ansanm e se sa sèlman ke yo regle. Monte sou Facebook, monte sou Instagram, ap deklare lanmou, lanmou yo pou ou, epi ou menm ou tonbe. Maten, midi, swa, w ap voye lajan. W ap voye lajan adwat, w ap voye lajan agoch, epi se lè w gade nan akawont ou, ou wè ou a zewo. Sa pase tout tan. Imajine w, genyen yon dam nan Tennessee, li pa t bay non l lè ke m t ap gade dokiman sa a, men manzè depanse 93 mil dola nan yon nèg. Ok? Gen yon lòt la isit an Florida nan Palm Beach. 500 mil dola. Ok? Men moun ki m kwè ki frape plis lan, pou mwen menm nan rechèch ke mwen fè, se yon dam ki rele Debbie. Debbie pèdi 1 milyon dola. W ap di kòman sa fè? Kòman ke yon moun ki pa konnen yon moun retire tout lajan ki nan bank li, vann kay li, vann machin li, vann tout vi l pou yon moun ke li pa janm rankontre, ki sèlman ap ba w bèl pawòl nan telefòn, ap fè ti video chat avè w, e se si ou ta jwenn moun sa k ap fè video chat lan, gen moun yo pap menm fè sa pou ou menm. Men manzè li menm, apre bèl pawòl, bèl pwomès, ou wè ke 1 milyon dola debloke deplase nan akawont ou al jwenn yon moun ke ou pa janm konnen. Sa pase tout tan. Men jodi an, nou pral pale de yon dam ke nou tande, nou tande nouvèl manzè. Nou tande pale de istwa sa. Se yon dam ki rele Guirlande Charles. Ok? Istwa a pale, lè m tande l mwen menm, sa fè m mal anpil. Paske pou jan manzè eksprime istwa l lan, pou jan ke li deklare kòman bagay sa pase l lan, menm mwen menm kòm on fanm, mwen wè sa te ka pase m. E gen anpil nan nou tou sa te ka pase nou. Gen anpil nan nou, nou pa pale l. Nou pa di l. Menm lè ke yon moun ta vin pase li pran on kòb konsa nan men nou, nou pa pale de li. Nou ka pa menm rele yon bon zanmi nou pou nou di sa, paske nou sitèlman wont. Moun ap sitèlman ap ri nou. Nou pa menm pale de sa menm. Men sa ki pase Guirlande. Men sa k pase l. Manzè ki twouve ke li jwenn yon jenòm ki monte sou Facebook li. Jan ke li eksplike se dèske misye monte sou Facebook lan, li deklare ke li renmen l, li renmen jan l ye an, li ta renmen fè yon ti pale plis avè l. Guirlande di pa gen pwoblèm. Kòm ou vle di m konsa ke se yon vrè moun ke ou ye, m ap voye foto ID m ba ou, w ap voye foto ID w ba mwen, epi kounye a la n ap wè ke se avèk yon moun nòmal ke n ap pale. Vrèman vre, sa fèt. Guirlande di ok, pa gen pwoblèm. Mwen jwenn yon moun vre. So nan pale nan pale, nan premye jou yo pale, nan dezyèm jou yo pale, nan twazyèm jou m tande te gen ti lanmou nan telefòn ki te fèt. Katriyèm jou misye ap deklare kòman ke li pwale Ayiti. Nan senkyèm jou, Guirlande di ah, pa ale cheri, jan Ayiti mal, pa ale. Nan senkyèm jou, misye di, manman m malad, pou jan ke l malad la, se pou m ale. Men cheri, bagay la pral pi rèd. An nou pran yon ti poz, epi n ap tounen touswit pou rès detay la. Hello, hello, hello everybody and welcome to Cecilie Chérie! Yes, listen, Èske nou renmen show an? M konnen nou renmen l paske se Sisi li ye. Ekoute, si w ta renmen fè yon promotion oubyen yon advertisement nan show sa, ou mèt rele nimewo sa ki la andedan anba ekran an. Ekoute, pwomosyon oubyen si ke w ta renmen sponsor show sa tou, ou mèt rele anba la nimewo sa. Sisi li ye, n ap tann ou cheri. Bye. Mwen menm mwen rele Guirlande. M ap viv Miami, Florida. Yon dimanch maten, bò dizè, mwen wè yon moun ki di m, Hi Charles, m di, Hi. Li di, ou pare pou m pale avè w? M di, kiyès sa? Idantifye w. Li voye foto lisans li ban mwen. Lè l voye foto lisans li ban mwen, kounye a la, nou antre nan kontak. N ap fè konesans de fanmi. Li di m li se moun Okay. Manman l fè twa pitit, de gason, yon fi. Li voye foto manman l ban mwen. Kounye a, nou pale, nou pale dimanch, nou pale lendi, nou pale madi, nou pale mèkredi, nou pale jedi, nou pale vandredi. Samdi a twazè, pandan m pran travay a twazè 20, mwen wè l voye yon foto ban mwen. Se samdi a, e chak de dimanch ki pou fè nou 8 jou k ap ansanm. Nan pale pale ki reponn miche. Kounye a ban mwen voye miche fini pral Ayiti. An dimanch aprè midi, li voye yon foto de malèt ban mwen avèk de iPhone 10. Li di m sa se malèt li fè li pot dra bagay pou manman l, pou pati l fo pou li menm. N ap soti ankò, m ap fin met rad pou nou pale, lè w ap soti m ap fè foto pou ou. Lè l ap soti vre, li fè foto tonton an, li fè foto li menm, li fè foto lòt moun nan, 3 moun li voye ban mwen, li di men avèk ki moun li soti. M di be careful, m di vrèman be careful paske Ayiti pa bon pou le moman. Li di m ap be careful wi, kòm rive lopital la m ap rele w. Lè l rive lopital la, li voye yon foto ban mwen, ankò kote li lopital la, nimewo avèk manman l, yo, li ban manman l, l ap manyen manman l, li la. M di oh my God. M di m ka vrèman santi kòman w ye, men but I'm so sorry, se lavi. Mwen menm avè l k ap pale konsa. Aprè li di m ok, kite m jwenn manman m, m ap rele w. Aprè li vin rele m a inè 30. Inè 32 pou inè e 30. Li rele m. Lè li rele m, li di m m ap soti lopital la paske m santi m grangou. Pachiko, madanm Pachiko fè manje pou mwen, m ap bay manje. Lè m rive m ap rele w. M di pa gen pwoblèm. Depi lè sa tou mwen pa janm tande l. Mwen menm lè travay mwen vin rive twazè pou onzè, ale travay. Kounye a lè m gade bò. Ayiti se yon peyi pa ofri moun anyen, m ka konprann nou vè mizè nan dèyè nou, se konsa nou fonksyone pou nou viv. M di men, mesye a pran mwen ranje kon mesye m konnen ni an vèt, ni an mi, ni an wouj. Si nou kidnape m, ke m te reponn ni nan bon tan, ni nan move tan, m ap toujou la. An nou planifye sa n ap planifye a, e pa joure a ki posiblite a. Kounye a m tande yo pase yon kou pow, lè yo pase kou a ankò, m tande misye rele, m di ah, si n ap bat li, m ap tou ploge, m ap tou bloke nou, paske si nou kidnape moun nan, nou deja pale avè m, mwen reponn, se dil n ap fè avè m, m pa wè rezon pou n ap bat moun. An pito manti, an pito manti, se mesye konte kidnapin. Kounye a la, lè nou fin rete, yo di ok, m ap rele w ankò. Yo vin rele m a 4 è 20 di maten. 4 è 20, yo mande m 500 000 dola. M di ah, nou sou jwèt. M di kote m pral jwenn 500 000 dola pou ke se yon moun m fè antreprenè jodi a li nan men nou, se jodi a fè 9 jou depi mwen menm avè l nou fi kòm nou madanm ak mari. M di si nou negosye avè nou, pale pou m negosye avè nou ke pou nou bay la, sa ki enpòtan pou mwen se bay mesye a lavi. 100 000 dola, mwen gen yon machin Ayiti m rele l, mwen met machin nan nan plàn yo ban m 45 000 dola sou tan. Yo voye yo ba yo pa mon cash, m gen tout mon cash yo, tout bagay mwen la. Apre sa, m vin voye 30 000 dola isi ankò pa mon cash ba yo. Sa se fè 2. Apre sa, m vin voye wire transfer. Wire transfer e pa nan Unibank m ale, se pa nan Unitransfer m ale isit non. M ale nan bank pa m. Bank pa m voye 4 fwa 6 000 dola sou Amazon Junior sou account lan. Bank lan ankò li vini voye 5500 dola, 500 dola, apre m voye 2000, 2000, apre sa m voye 300, apre sa m voye pou yo pa bloke kont lan jis 100 000 dola ay jwenn yo. Tout moun konnen m te sou Natacha, 100 000 dola te manke 7 000 dola, se Natacha Jijik te fè jan te mande l pou mwen, li fin ranmase l sou Zelle sou mon cash, li bloke m, li pran kòb la, m pa t janm jwenn kòb nan men Natacha Lafontan, kòman li rele a. Natacha ki konn sou Facebook lan? Wi, Natacha k sou Facebook la. So li te ranmase kòb, ou di w li ranmase kòb epi li pa ba ou li. M te ranmase kòb paske nan 300 000 dola m te manke 7 000 dola m pa t ka jwenn li. Natacha fè Zelle, li fè Cash App pou mwen, Natacha bloke m pou jodi a m pa t janm jwenn yon dola nan men Natacha. E 27 000 dola m fè se bijou, se papye machin mwen, se bijou timoun yo, se lòt ti bagay avèk yon lòt moun nan legliz mwen k prete m 2350 dola, avèk yon lòt moun nan legliz la k prete m 1000 dola. Apre sa tout kòb la se kòb pa m li ye. Kounye a la, lè m pral vin wè se yon fo kidnapin mwen pran, se la yo vin lage miche. Te rete 2000 dola pou yo, m pa t ka jwenn 2000 dola. Kounye a la, yo kenbe, yo di m konsa yo jwenn miche avèk paspò li sou li, lisans li sou li, kredi kat li sou li, kat bank li sou li, sosyal li sou li. Yo kenbe pyès yo, yo lage miche. Lè sou 8 jou m pa ka jwenn 2000 dola, se lè sa a m al pale avèk pastè legliz mwen, yo, yon dam nan legliz la prete m kòb la. Kounye a, lè m vin voye kòb la ba yo an jedi, an madi. Jedi a mwen pran kòb la, lè yo sot pran kòb la, y ap mete papye yo. Apre vòlè yo rele m ankò. Yo di m konsa yo lage papye yo menm kote yo te lage mesye a fò m fè frè a ki rele Pachiko a al pran papye yo kote yo ale a. Ok! Nou sot tande Guirlande. Medam. Medam! Nou tande koze a. Èske nou tande? Guirlande eksplike nou trè byen. Kijan ke on moun nan sijè de lanmou itilize on afè de kidnapping Ayiti pou pran 300 000 dola nan men l. Se pa 300 dola non. Se pa 1300. Gwo 300 000 dola. Sa se pa jwèt. Moun nan vann kay li, l al mande charite, l al mache nan legliz, l al fè tout demach ke li konnen, li panse ke li ka fè pou li ede w nan sitiyasyon ke w ye an, epi pou twouve ke se nan yon scam ke l tonbe, ke se nan yon pozisyon konsa ke li wè l, kote on nèg rale 300 000 dola nan men l? Imajine w kòman w t ap santi w kòm fanm, kòm gason. Paske li ka pase nou tout. Li ka pase nou tout. Paske menm jan gason ap fè l lan, fanm ka fè l tou. Men nan pozisyon Guirlande lan, imajine w tout. ti djòb w ap fè, w ap kolekte lajan dèzane ke w nan Etazini pou on moun konsa pran pretèks ke yo kidnape l. Ou konprann mwen? Espesyalman jan bagay kidnapping sa ye Ayiti an. Sonje premye show m te fè a, m te fè l sou afè de kidnapping. M te pale de sa, kòman yon moun ka jere yon moun apre yon kidnapping. So, kounye a la pou twouve yon moun pran yon bagay si gran pou yon joke, pou vòlè. Sa pa fè sans. Men kòm ou tande Guirlande di, bagay sa pap rete konsa. Paske li menm li pa mete bèl twal pou. Listen guys, it's not funny. It's really not funny. But you have to understand, se pou wè pozisyon an, pou gade pou wè sa ka pase nou tout. Men imajine w tou, nou ka fè yon ti fache avèk Guirlande. Nou ka di talè, cheri. Apre 7 jou, pou fè yon move konsa pou yon gason, mwen menm m t ap mande kot manman w, kot papa w, kot frè w, kot fanmi w, kot zanmi w. Poukisa se mwen menm ke w rele? Kòm yon moun ke ou sèlman gen yon semèn sèlman depi w konnen. Men, ou konnen, depi ou lonely, w ap chèche love, w ap chèche lanmou. Pou Guirlande li menm, li te gentan gen yon mari. Li te gentan gon moun. E si tèlman misye ka bay bèl pawòl, ou pa konnen. Ou pa konn ki kalite pwomès nèg sa gentan fè l, bèl pawòl ki gentan pale, bèl pwojè ki gentan fèt. Oh cheri, m ap sòti nan New Jersey, m ap viv avè w, n ap leve timoun yo ansanm, n ap kòmanse biznis ansanm. Tout kalite bèl pwomès ki te ka fèt, ou pa konnen. Men Guirlande byen pran. Li byen pran. Men ok. Nan defans kidnapping an, ann fon ti pale de sa. De sa de ke m konnen. Misye vrèman non l se Jacques Sincère. Men non ke li te bay Guirlande lan se te Wilner Jean. So, Wilner Jean se li menm ki ou ka di ki twonpe Guirlande. Men Jacques di konsa ke se pa li menm. Li pa gen anyen a fè ak sa. Se moun ki pran enfòmasyon l, ki pran foto l, ki pran dokiman l, ki pran tout kalite enfòmasyon li, ki kreye on fake paj sou Facebook. Se li menm, se moun sa a ki vin pale avèk Guirlande e ki fè zak sa a pase. Ke li menm li pa gen anyen ditou pou l fè ak sa. Men Guirlande di li pale avèk misye plizyè fwa nan telefòn, li fè video chat avèk li. So lèske misye ka di konsa ke se pa li menm, men ou ka rekonèt kanmenm ke si se menm vwa a, menm foto, menm videyo an, ke ou p ap twonpe w de sa. Se avèk moun nan. So, kounya la nou pral pran yon ti poz. Nou pral tande Jacques Sincère ki pral bay pati pa l la, ki pral montre nou, ki pral di nou ke se pa t li menm. An nou pran yon ti poz, an nou swiv. E m ap bay yon esplikasyon pa rapò a yon sitiyasyon ki prezante avèk foto m sou Facebook, kote ke m gen yon pakèt fo kont ki te toujou ap fèt sou Facebook sou foto mwen, e ke m te toujou ripòte paj sa yo, e m fè videyo sou paj mwen, m di ke gen moun ki pran foto m k ap itilize. Se à mon grand étonnement e ke lendi, m remake ke gon dam ki fè yon pòs a foto m, li di ke mwen se mennaj li, ke l kwaze avè m sou Facebook. Apre 9 jou, mwen di l ke cheri m pral Ayiti, m pral wè manman m ki fè yon stroke, e ke li di m konsa ke sa m pral chache Ayiti, paske Ayiti pa bon. Lè m rive an Ayiti, li di ke m rele, mwen di ke yo kidnape m. Li voye la 200 000 dola pou yo lage m, men avan, paj ke ki pale avè l la, se yon paj ki rele Junior Amazan, ki gen foto m sou li, ke m pa rele Junior Amazan, non m se Jacques Saincyr, Saincyr Jacques Gérard, m gen non, m gen pseudonym mwen ki rele Jacky. Dam nan tèlman lapide m sou entènèt, nan tout medya an liy, ke m se vòlè, li vin estime ke kounye a la, li t ap tann mari l pou mari l tounen vin jwenn li. Èske w konprann? Lè m tounen Etazini, l ap chache m, li pa jwenn mwen, li remake ke se yon oto-kidnapin ke m te fè yo fè sou mwen. Mwen deplore sa, paske mwen pa konn dam nan ni an pent ni an penti. Ok! Èske nou tande bagay yo? Medam e mesye, ou tande pati Guirlande lan. Ou tande pati Jacques. Kisa nou panse de sa? On bagay ke nou konnen klèman, sa a, menm si te gen manti nan pati Guirlande lan de romans lan, oubyen Jacques ta di se pa li menm, on bagay ke nou konnen sur, se dèske 300 000 dola sa a te ale Ayiti pou on afè de kidnapping. Ok. Jacques di se pa li menm. Guirlande di li te voye lajan an sou on non ki rele Junior Amazon. P ap gen anpil detay ki ta sipoze fè, pa ta sipoze gen anpil detay nan bagay sa a. Gen envestigasyon ki ka fèt. Paske lajan sòti yon kote, li ale yon lòt kote. E tranzaksyon an se nan yon bank ke li fèt, nan Unibank. So, si kont sa gen yon non sou li, ou ta sipoze jwenn kiyès ki resevwa kòb sa. Non moun ki resevwa l lan ta sipoze la. Si ke yon moun ta ale al pran kòb sa nan bank, ta sipoze gen yon moun ki al pran kòb sa, sa ta gen kamera, ta gen yon moun ki wè l, ta gen yon moun ki ta siyen pou yo jwenn kòb lan. So, kote kòb sa pase? Ki moun ki al pran l? Kiyès ki responsab nan zak sa? Sa a di se pa li menm, sa a di se pa li menm, men vrèman, kote kòb la ye? Ok. Whew, bagay la rèd. On fanm ki deklare lanmou l pou on nèg nan afè de lajan, san l pa panse, li bay tèt li, li bay tout li menm pou li ede on nèg nan on bagay de kidnapping, on sitiyasyon ki sitèlman serye Ayiti. Moun nan ke w al ede an di se pa t li menm. Li pa konn manzè, li pa janm pale avèk li, li pa menm konn non l, konn kote l abite, anyen de li. Men Guirlande sèmante 7 fwa, 77 fwa, se misye. Menm nan videyo an misye di, m pa konn moun sa. Se yon moun ki pran enfòmasyon m, ki itilize enfòmasyon m. Men de sa de Guirlande vin tande aprè rechèch pa l, li vin twouve ke misye se yon moun ki renmen fè zak tranzaksyon darjan deja. Li di konsa ke aprè rechèch li, misye gen konpayi e boating, batiman, fè kontenè. Gen moun ki di ke misye konn di ke li gen kontenè, pote lajan ba li, l ap voye bagay yo Ayiti, misye sezi kòb lan, kontenè pa janm ale, tout bagay pèdi. Gen lòt moun ki di Guirlande ke wi, yo pran kòb, li pran kòb nan men yo tou. So, kiyès k ap bay laverite? Konbyen moun ki pou ta bay yon manti sou yon tèt yon moun anvan ke verite a sòti? For me, it's easy. Li trè fasil pou yon moun minipile yon moun. Nan moman ke n ap viv la, chak moun, yon ti telefòn ou genyen, ou ka rive byen lwen. Ou pa bezwen anpil detay. Ou swipe left, ou swipe right, ou bay non w vle, dat de nesans ou vle, epi vwala, lanmou fèt. Medam e mesye, mwen pa konnen ki kalite vi ke Guirlande genyen, men kòm li di cheri, li p ap kite sa konsa. Bagay la p ap rete konsa, l ap jwenn rezilta l lan kanmenm. Ke n ap wè misye kanmenm nan televizyon ankò. Lanmò pa lavi n ap wè l ankò. Men yon sèl mesaj ke m ta renmen bay Guirlande. Kite Bondye jere bagay la pou ou. M konnen, m konprann. Bondye pran twòp tan, se sa m toujou tande. Men imajine w, nou tout nou gen fot pa nou. Nou gen wòl pa nou ke nou jwe nan sitiyasyon sa yo. Nou ka nayiv nan anpil jan. Se pou nou take responsibility, se pou nou pran responsab de desizyon pa nou nan tout bagay sa yo. So, pran prekosyon medam e mesye. Lèske nou antre nan yon relasyon, nou jwenn yon moun ki renmen nou sou Facebook, sou Instagram, sou nenpòt lòt sosyal ke pou nou rankontre lanmou. Pran san nou. Konn moun nan. Si ke nou ta bezwen jwenn yon moun de prè, al nan yon legliz, al nan yon bar, yon kote ke w ka wè moun nan fas a fas. Wi, m konprann. Sa pa vle di ke moun nan yon bon moun pou sa dèske w wè l fas a fas. Men at least, ou ka gen kontak ak moun nan. W ap konn kote l abite. W ap konn vrè non l petèt. W ap konn kòman pou jere moun nan. Paske se yon moun ke w konnen de prè. So, mesaj mwen pou ou, mete Bondye nan tout bagay ke n ap fè. Menm nan relasyon ke n ap pursue. Pa sèlman kouri bay tèt nou. Men rete nan yon pozisyon pou nou bay tèt nou respè, bay fanmi nou respè, pitit nou respè. E konsa, n ap wè ke n ap fè pi bon desizyon nan afè lanmou sa a. Ok? Mwen ta swete ke nou aprann on bagay nan show sa, medam e mesye. Lanmou pa gen lajan ladann. Men pou lajan ou ka tiye yon moun. Dakò? Dakò. Ebyen, this is the show for today. Mwen ta swete ke nou enjoy li. Ok? Alright. Bye everybody.